Mes chers amis internautes, je vous salue dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Donk, jodi a, nou parèt avèk yon si bèl sijè pou ou. E kisa sijè a di? Sijè a di konsa, èske yon kretyen ka renmen avèk yon payen? Ok? Sijè a di, èske yon kretyen ka renmen avèk yon payen? Donk, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, e mwen mande w kapab pataje pou nou, e ou menm ki potko abòne, ou kapab fè sa pou nou silvouplè. Ok, nou pral antre nan sijè a dirèkteman. E mwen te salye nou deja, e tout moun ki tonbe sou chanèl la, m salye nou trè fò dans le nom de Jésus. Donk, jodi a, sijè a, byen ke jan ke m sot di nou an, se èske yon kretyen ka renmen avèk yon payen? Donk, jiskaprezan m poko ka reponn nou ni wi, ni non. Donk, nou pral fè Bib la pale, èske yon kretyen ka renmen avèk yon payen? Donk, mes bien-aimés, sou kesyon èske yon kretyen ka renmen avèk yon payen an, se yon kesyon ki bay anpil, anpil, anpil diskisyon, ki fè anpil diskisyon atravè de rezo sosyo. Pou moun nan kapab bò kote w tou antre sou sijè sa ansanm avèk li. Epi tou, sa fè yon pakèt diskisyon. Se swa youn di konsa ke kretyen ka renmen avèk yon payen, ou dimwens tou sa ka di non, kretyen pa sipoze renmen avèk payen. Donk, pou pi rapid, e n ap ouvri Bib nou ansanm avèk mwen, se nan 2 Korentyen, chapitre 4, le vèsè 14. 2 Korentyen, chapitre 4, le vèsè 14. Alò, se nan 2 Korentyen, chapitre 6, le vèsè 14. E ban m li pou nou. Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Men byeneme, èske nou tande? Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Kiyès ki pa gen konfyans nan Kris la? Ebyen, m ap reponn dirèkteman, moun ki pa gen konfyans nan Kris la, se moun ki pa gen Jezi nan lavi yo. Se moun ki pa asèpte Jezi kòm Sovè pèsonèl e Mèt yo. Se moun sa yo ki pa gen konfyans nan Kris la. E ki sa l di nan vèsè 14 la? Li di, pa mete tèt nou. Oke? Li di, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa bagay konsa ki bon pou nou. Kijan nou ta vle wè sa, sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, mele ak bagay ki mal? Kòman w kapab konprann sa pou bagay ki mal mele avèk bagay ki byen? Epi ba l di konsa, kijan pou limyè ta ka mache ak fènwa? Kòman w konprann sa, mè byeneme? An e mo dirèkteman kounye a menm, daprè vèsè sa a, piske vèsè a di m, pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Oke? Si l di m pa mete tèt mwen ansanm avèk moun ki pa gen konfyans nan Kris la, kòman yon kretyen ka fè di li pral renmen avèk yon payen? Kòman yon kretyèn pral fè di l pral renmen avèk yon payen? Kòman yon kretyen di l pral fè renmen avèk yon payèn? Paske deja l di nou trè klè, mè byeneme, li di pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa bagay, se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Kijan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat, mele ak bagay ki mal? Kòman w kapab konprann sa? Pou bagay ki dwat mele avèk bagay ki mal. Hein? Bagay ki dwat mele avèk bagay ki mal. Se swa l byen oswa l mal. Sa vle di, li enpòtan, mè byeneme, lè n ap fè chwa yo. Lè n ap fè chwa yo. Dèfwa m konn tande, gen moun ki di konsa ke, bon, e m ap pale ansanm avèk li, m ap fè l vin, m ap fè l vin legliz. M ap fè l vin legliz. Donk, pou nou ale pi lwen, n ap fè Bib la pale, nou pral li ansanm avèk mwen nan Pwovèb, chapitre 13, le vèsè 20, le vèsè 20. Kisa Pwovèb, chapitre 13, le vèsè 20 di? Moun ki mache ak moun ki gen bon konprann, y a gen bon konprann tou. Men, moun ki mete tèt, ki mete yo ansanm ak moun ki sòt, y ap malere. Oke? Selon Labib, mè byeneme, moun ki sòt, moun ki pè, selon Labib, mè byeneme, moun ki sòt yo, se pa moun kòmsi, oudimwens moun ki fou yo, se pa moun kòmsi pran lari k ap tire wòch non. Daprè Labib, depi w pa gen Jezi nan lavi w, ou s on moun ki sòt. Se moun ki gen lespri, wi, ki asèpte Jezi. Moun ki gen lespri, moun ki gen bon konprann. Depi w poko gen bon konprann, depi w poko asèpte Jezi, ou poko gen bon konprann. M konnen anpil moun pral lapide m pou pawòl sa, men se verite l ye fòk nou bay li. Depi ou poko gen Jezi, ou poko gen bon konprann. Moun ki gen bon konprann nan, se lè ke li wè kote l te ye a pa bon, li vin jwenn Jezi. Men imedyatman ou rete kote w ye a, ou poko gen bon konprann. Sa vle di si m gen bon konprann, si m gen bon konprann, m pa ka akonpanye m avèk yon moun ki sòt. Paske moun ki sòt la se moun ki pa gen Jezi. Depi w wè moun nan pa gen Jezi, li manke yon bagay. W ap wè moun ki pa gen Jezi a toujou prè pou fè diskisyon, pou fè lòt bagay, pou kraze brize. Rezon an se pa fòt li, se paske l pa gen bon konprann. Ebyen, piske l pa gen bon konprann, kòman m fè kretyen pou m ap met tèt ansanm avèk yon moun ki pa gen bon konprann? Se pa mwen k di l non, mè byeneme, se Bib la k di l. Nan Pwovèb 13, le vèsè 20, Moun ki mache ak moun ki gen bon konprann, y a gen bon konprann tou. Men moun ki mete tèt yo ansanm ak moun ki sòt, y ap malere. E, jan ke m sot di nou an, selon Labib, moun sòt, moun sòt pa pè Bondye. Moun sòt pa gen krentif pou Bondye. Oke? Moun sòt pa respekte Bondye. Yo pa konn Bondye. Yo pa konn Bondye. E menm si ke depi w poko gen Jezi, menm si w ap di m ou konn Bondye, m pa kwè ke w gen Bondye. Ou konn Bondye vre. Paske moun ki kwè ke li gen Bondye a, moun ki kwè nan Bondye a, li bay prèv la. Sa vle di si w poko gen Jezi, ou pa ka di m ou renmen Bondye, ou kwè Bondye. Oke? Ou kwè nan Bondye. Kòman ou pral fè di m ou kwè nan Bondye epi w pa gen Jezi? Kote prèv lanmou an? Ou pa bay prèv lanmou an. Èske ou ka vin preche m levanjil ou poko gen Jezi? Non. Bon ou menm pou tèt pa w poko gen Jezi ou pral preche m levanjil? Sa vle di ou pap kapab. Men byeneme, pou nou ale pi lwen, jèn fi a te mèt bèl pase lalin ak solèy. Jèn gason te mèt bo. Li mèt te bo depase. Oke, depi l pa kretyen konsèy mwen pou nou, ou pap kapab renmen avè l. Kounye a m reponn kesyon an dirèkteman. Pou mwen menm, daprè pou mwen menm, yon kretyen pa sipoze renmen avèk yon payen. Yon kretyen pa sipoze renmen avèk yon payen. Nwa sou blan. Nwa sou blan. Sitou si w se yon moun ki pa twò gon nivo dimansyon espirityèl. Payen an pral fè enpak sou ou, ou pa ka enfliyanse l. Ok? E depi ou mèt te bèl, jèn fi a ou mèt te wè l bèl, jèn gason ou mèt te wè l bo, depi l pa gen Jezi, devan Jezi li s on makak. Devan Jezi li s on makak. Lè w bèl se lè w gen Jezi. Gade kòman m chèlbè avèk chemiz mwen, avèk ti kòl mwen mare. M santi m fyè. Mwen gen Jezi. Men lè w pa gen Jezi, pantalon sou degre, e fimen sigarèt, tout on nan pwogram. Hein? Defwa bouch ou pa ka rete pwòp paske wap fimen, wap bwè. Hein? Moun Jezi toujou pwòp, moun Jezi toujou santi bon. Sa vle di, depi w pa gen Jezi, menm si w te gen kòb, ou son makak. Ou son makak. Sa vle di, ou menm ki tonbe anba videyo m nan, si w santi sa mal, al pran Jezi. Asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou pou w pa fè pati de moun sa yo. Piga w di m ap joure w non, m pa joure w. Ok? M pa joure w. Li di nan Lik 11, le vèsè 23, Moun ki pa gen avèk mwen, se kont mwen yo ye. Moun ki pa avèk mwen alò, yo kont mwen. Ou tande sa l di nan Lik 11, vèsè 23? Li di moun ki pa avèk li, yo kont li. Sa vle di tout moun ki pa gen Jezi yo, yo met menm, yo mete menm tèt avèk Satan pou yo kont Bondye. Yo mete menm tèt avèk Lisifè pou yo kont Bondye. Sa vle di, pou w pa fè pati de moun ki kont Bondye yo, ou bezwen gen Jezi. E si w se kretyen tou, ou chwazi renmen avèk yon payen, ou kont Bondye. Paske ou pa ka renmen avèk yon moun ki kont Bondye. Ha, sa m di w la se yon bagay ki trè fò. Ou pa ka renmen avèk yon moun ki kont Bondye. Si ou menm ou deja pou Bondye, payen an depi l pa gen Jezi, li deja pou Satan. Oke, li deja pou Satan. Se sa nou bezwen konnen an. Nou bezwen gen konesans de la pawòl de Dye. Imedyatman payen an, li pa gen Jezi, li pa pou Bondye. Li pa pou Bondye. Epi kounye a ou menm kòman ou pral fè wè pou met menm tèt ansanm avèk moun sa? Ok? Sa vle di mè byeneme, nwa su blan, yon kretyen pa ka renmen avèk yon payen. Limyè pa janm melanje avèk tenèb. Si gen limyè, gen limyè. E kote k gen limyè, tenèb pa ka parèt. E kote k gen tenèb, limyè parèt, tout tenèb kouri. Se menm jan li di tou dlo sal pa ka melanje avèk dlo pwòp. Se swa dlo a sal, oswa dlo a pwòp. Epi depi ou wè se yon dlo pwòp ou ye, ou pral melanje a dlo sal, dlo sal la ap sal ou. L ap sal ou. Sa vle di, ou menm ki deja konnen w se dlo pwòp, konsidere tèt ou nan pwòpte e w ap toujou rete pwòp. Men depi ou melanje avèk dlo sal, dlo sal la, l ap sal ou, l ap resal ou ankò. Lè sa w p ap janm ka pwòp. Alò, mè byeneme, ou menm ki te gen panse, ou gen dwa ou te gen wè, ou te kapab wè kèk lòt jèn gason deyò a ki pi bo gason. Gen bo gason legliz tou. Oke? Gen bèl ti gason, gen bo ti gason legliz. Tankou mwen menm, mwen m se yon bo ti gason. M se yon bo ti gason nan Jezi. Sa vle di dèfwa nou plis baze sou payen. Sou payen, byenke m konn tann anpil jèn fi k ap di, bon, legliz yo pa gen bèl gason, bagay sa yo se nan lemonn. Non, legliz yo gen bèl ti gason tou. Sa vle di, e menm si ta gen yon bo gason deyò, daprè Labib, jan ke m sot di nou an, yo pa bèl vre, yo pa bo vre. Lè w gen Jezi, se lè sa w bèl, se lè sa w bo, se lè sa w santi bon. Li difisil pou yon moun Jezi pa santi bon. Wi, li difisil. Li difisil. Paske fwotman l ap fè yo, se avèk moun santi bon. Imedyatman w ap fè fwotman avèk moun ki santi bon, ou pral bay tèt ou yon obligasyon pou w santi bon tou. Ok? Donk, mes bien-aimés, se la m kanpe ansanm avèk nou. Ou menm ki potko abòne, m mande w pase fè sa pou nou silvouplè. E pataje avèk kèk lòt zanmi ou panse ki te gen panse fè sa, ki te panse renmen avèk yon payen. Alò, kounye a imedyatman w tonbe sou videyo sa, piga w di w pa t tande frè Stevenson te di w ke kretyen pa sipoze renmen avèk payen. Lè w se kretyen, ou renmen avèk yon kretyen, avèk yon kretyèn. Limyè pa melanje avèk tenèb. Donk, se la m kite nou, mes bien-aimés. Mèsi dèske nou te dakò tande m. Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye pwoteje nou. O non de Jezi. Kite m wè tout tras ou yo, pou m mete pye m ladan. Tout espwa mwen pou m swiv ou, se nan dans ou sèlman. O gide mwen jere tout fè sa fini. Devan mwen, wi, pran mwen nan syèl la. Mèt mwen e zanmi mwen. O gide mwen, o gide mwen. Sa fini. Epi pran mwen nan syèl la. Mèt mwen e zanmi mwen. O gide mwen, o gide mwen. Sa fini, sa fini, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen, epi pran mwen, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen, epi pran mwen, epi pran mwen, amèn, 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 mèt mwen e zanmi mwen, epi pran mwen, epi pran mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen. O ban mwen gras, o ban mwen gras ou anpil, mèt mwen e zanmi mwen. O pale, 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 e fè m koute ou. Se ou ki gadyen mwen. O, mwen pa pè sa k ap rive.